M ap salye chak fan Ti Koze sou sante gwosès. Si w fenk abòne sou chèn YouTube sa, oudimwens si w fenk tonbe sou videyo nou yo, m ap di w byenvini sou Ti Koze sou sante gwosès. Sou chèn sa, nou pale de gwosès avèk bebe sèlman. Ou kapab fè pati de fanmi an, m ap tann ou. Kòm ou kapab konstate l nan tit videyo nou jodi an, m pral pale de likid amyotik. Ki wòl likid amyotik lan, sa k ka fè fanm nan gen likid li ki diminye e ki risk ki genyen nan sa, sa k ka fè fanm nan gen likid li ki elve e ki risk ki genyen nan sa. M ap vini nan kèlke segonn ankò. Likid amyotik lan se yon sak dlo ke bebe a twouve l pandan tout 9 mwa gwosès lan. Sak sa a fòme yon semèn apre fegondasyon. Se li menm ki souvan pete lè fi an gen tranche a ke nou konn itilize tèm fanm nan kase lezo a. Likid amyotik lan klè, li jòn, li konn wouj tou, sitou pandan akouchman si kòl la te kòmanse dilate oubyen si fi a gen yon pwoblèm plan plasenta. Li konn nwa tou lè ke fetis la mouri pandan gwosès la. Ki wòl likid amyotik lan pandan tout 9 mwa gwosès la? Likid amyotik lan pwoteje bebe a kont chòk eksteryè. Sa vle di ke menm si w ta ba manman an kout pwen nan vant, bebe a p ap janm santi l paske likid lan la pou pwoteje l. Li pwoteje bebe a kont enfeksyon, li pèmèt ke bebe a devlope plis. N ap remake lè bebe a nan likid la, wè l ap mouvmante, li ap fè mouvman ak kò l, sa pèmèt ke bebe a devlope pi vit. Li nouri bebe a, li mete bebe a nan tanperati ki vrèman nòmal, epi nan fen gwosès lan, li fasilite yon bon akouchman. Sèl fason ou kapab konnen ki kantite likid ke ou genyen se alèd de yon sonografi. Medam, nou wè enpòtans sonografi an m toujou ap pale nou an? Li vrèman enpòtan pandan gwosès lan. E se sonografi an k ap di w ke si likid ou diminye, si li nòmal, oubyen si li ogmante. Likid lan pa sipoze twò piti, li pa sipoze twòp, li sipoze nòmal. Men sa ki kapab rive lè ke fanm ansent lan gen yon diminisyon de likid amyotik. Men risk ki genyen sou bebe a. Bebe an kapab fèt avèk yon malfòmasyon, bebe an ka fèt avan lè, bebe a konn mouri tou byen malerezman. Bebe an konn gen pwoblèm nan poumon li. Se pou rezon sa a, lè ke nou fin fè yon sonografi, li vrèman enpòtan pou n mande medsen an èske likid la nòmal, paske sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pandan gwosès lan. Kounye a, nou pral wè dezyèm faz lan. Gen anpil rezon ki kapab fè fanm nan genyen twòp likid amyotik pandan gwosès lan. Si fanm nan ap pote 2 timoun, si fanm nan dyabetik, li vini pase de dyabèt a dyabèt jestasyonèl pandan gwosès lan, e sa kapab genyen twoub sou bebe ke l ap pote an tou. E si li depase tèm, bebe an kapab bwè dlo vant pandan gwosès lan. Se pou rezon sa medam ti koze sou sante gwosès mwen yo, depi n rive nan katòzyèm a ventyèm semèn de gwosès, nou sipoze santi bebe ap bouje nan vant lan. E si n pa ta santi l, nou sipoze al fè yon sonografi pou n ka konnen ki kantite likid amyotik ke nou genyen. Lè fanm nan genyen twò piti likid amyotik, yo konn fè reyidratasyon pou li. E lè fanm nan genyen twòp likid amyotik, yo konn fè yon sòt de prelèvman pou fanm nan. Se videyo sa m te pote pou nou. A la pwochèn pou yon lòt grenn videyo. Pa bliye like, pataje e sitou abòne.